Mwen, m ap reponn kesyon sa an de fason. M ap reponn antanke paran ayisyen. Apre sa, m ap reponn nan lòt nasyon yo. Wi, global, wi, wi. Pou m kòmanse avèk paran ayisyen yo. Pitit mwen gen 16 an, 17 an oubyen 15 an tou nan ba laj yo. Li vin di m ke yon jèn gason oubyen yon ti gason ap di l ke l renmen l. Li renmen l tou. Paran ayisyen p ap janm reponn tankou nenpòt, bon, yo p ap reponn nan fason pou yo ta mete timoun nan nan pozisyon pou l konprann nan kisa l pral, nan sa l pral antre a. Anfèt, gon zanmi, san di sa w ap di a, silteplè. Gon zanmi, anfèt, gen modèl ki di, nan ka timoun nou yo, m panse yo tout se viktim de edikasyon seksyèl yo ki pa janm fèt. E m panse sa efektivman se yon kòmantè ki gen anpil enpòtans. Wi. Lefèt ke m di paran ayisyen yo p ap janm reponn nan fason pou yo ta mete timoun nan nan pozisyon pou l konprann nan kisa l pral antre a. Timoun nan vini, li di w konsa, manman oubyen manmi jan ke l ap vini an, ou konnen m gen yon tèl moun ap pale ansanm avè m, e m santi m renmen l tou. Kòman w konprann sa? Dayè, vizaj la gentan. Petèt ke l ap di, èske m ka renmen avè l, manmi? Vizaj lan pral gentan montre timoun sa ou pa dakò youn. E li pral gentan, ou pral gentan di konsa, pou lajan m ap depanse nan ou, ou poko menm fini lekòl, ou poko menm aprann anyen, pou se mennaj ou gentan wè devan w, pou se sesi, pou se sela. Sa la, w ap ban m reyaksyon paran ayisyen. Sa e paran ayisyen. Men antanke lòt paran yo, oubyen paran ki sivilize a, li ka nan paran ayisyen yo, e li pral di, pitit mwen, kisa w konn de renmen? Kòman w konprann renmen? E èske moun sa ou di w renmen an oubyen ki di w li renmen w lan, kòman w konprann li, kòman l viv avèk paran l, kòman l ye nan fwaye lakay li, kòman l viv avèk moun lakay li, kòman l ye nan antouraj li. Sa se yon bèl egzèsis, wi. Wi. Kounye a la menm, ou pral mete timoun sa chita pou w esplike l kisa genyen nan relasyon, ou kapab pran dè egzanp sou ou menm antanke paran l, pou di men kòman, men kòman, epi lè sa, timoun nan, jan ke w pral pale ansanm avè l, menm si l te gen anvi renmen an oubyen li te kòmanse pran ti pawòl nan men jèn gason sa oubyen jèn fi sa, li pral di, a entèl, m poko prè. M poko prè pou m antre nan relasyon non, ann tann pi.